Depi klòch la sonnen, kèlkeswa kote nou ye a, se pare pou nou koute Chapo Ba. Chapo ba pou travay yo, chapo ba, yo merite l. Chapo ba pou yo k ap transmèt konesans, se yon konba. Ann ba yo onè ak respè nan lekòl nou. Chak grenn elèv gen enpòtans, ann kore yo. Chapo ba pou tout pwofesè. Chapo ba. Mèt William, ça va? Wi, madmwazèl Noémie. M te pase wè si w pa bezwen anyen. Tout bagay anfòm, madmwazèl Noémie. Anyen pa chanje non depi dènye fwa w pase a. Sa gen 5 minit. Epi w pa oblije rete tou. Li gentan byen ta. Oh, se ke direktè a di m asire m ou gen tout sa w bezwen. M pa vrèman ka ale. E si w bezwen yon bagay? Ah, pa panse l nesesè non. Sa m bezwen kounye a, se konsantrasyon pou m fin konprann yon bagay. Gwo pwoblèm? Si gen bagay ou pa konprann, mwen ka ede w, e mwen menm ka fè l. Ou pa ta bezwen pèdi nwit lan. Trè emab, madmwazèl Noémie. Men non sèlman sa fè m plezi depane Marcel ki se vye moun mwen, anplis, m byen kontan ti pratik lan. Ah wi, se zanmi w vre. Antouka, m a pase tcheke w talè ankò. Poukisa m plis gen enpresyon l ap siveye m nan? Ok William, fokis. De blòk fakti sa yo, ban m verifye yon bagay. Se byen sa m te panse a, menm tranzaksyon, menm dat, menm. Madmwazèl Noémie, kisa ankò? Oh! M sèlman vin pran yon lòt kaye pwentaj. Lòt la fini. Padon si m deranje w ankò, Mèt William. Tout bagay anfòm? Ok, madmwazèl Noémie. Kòm mwen wè ou vrèman enkyete w de travay m ap fè a, epi ou di ou konn ede Marcel fè rapò l yo, petèt gen yon bagay ou ka ede m konprann la. San pwoblèm. Kisa l ye menm? Fè yon ti chita non. Mwen jwenn de blòk fakti sa yo. Gade de paj sa yo nan chak blòk. Sa w wè? Sa m wè? Ebyen, sa se yon fakti, liv paran te vin achte. M konprann. Sa mwen wè a, se de fakti, de blòk diferan, menm dat, menm non kliyan, menm atik, men diferan montan. An! Sa! Ok! Se kounye a m rekonèt kanè a. Mezanmi, Mèt William, ban m kanè a vit, ou sove m. O, kijan pou m ba ou li a? Okontrè, mwen byen bezwen l. Tanpri, Mèt William, pa fè sa. Mèt Marcel ap tou revoke m si l wè m pa t remèt li lis kanè sa a. Se bliye m te bliye. Si l konn sa, li pral rele sou mwen. Sa Louise gen pou l wè nan sa? Sa k pase w la a? Apa w prèske vole sou mwen pou w rache resi a nan men m? Mèt William, ban m kanè a tanpri. Ou pa bezwen l pou travay w ap fè a. Bon, ase pale. Kite m rele Marcel m ka konprann sa k ap pase a. Byen senp. Sa w bezwen rele l fè? Kounye a nèg sa pral kòmanse jape sou mwen, sou kont ou. Madmwazèl Noémie, sa k gen ankò? Non Marceau, se mwen William. Eskize m si m deranje w wi, men se pou yon bagay enpòtan. William? Men sa se nimewo fiks ki nan biwo m nan. Sa w fè la a? Epi a lè sa a, ou lekòl la toujou? A, pa santi w okouran wi Marcel. Kòm ou pa la, direktè lise angaje m sou yon rapò li bezwen an tout ijans. E ou nan biwo m lan? Pou kont ou? Kote madmwazèl Noémie? Madmwazèl Noémie la wi, men m pa fin konprann esplikasyon l ap ban mwen yo. Se konsènan de kanè, de resi, de. Kanè resi? Ki kanè? O! Kanè resi sa yo? A wi! Wi, wi. Se kounya m wè. Monchè, ou wè madmwazèl Noémie sa a? Se pa dat non m di l pou l remèt Ulysse blòk resi l la. Ulysse? M pa konprann. Tanpri pitit gason m, fè madmwazèl Noémie idantifye sa k pou Ulysse la, remèt li l. Epi William, diskresyon. Paske si Ulysse konnen w konnen, ou tou pèdi djòb ou. M a gentan eksplike w. O! Tout sa yon nonm fè, se sou tè sa w ap peye sa. Ou panse sa vre? Plètil, avè m w ap pale? Wi, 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 avè w wi. Ou pa konn tande sa? Li posib. Mwen m panse yon nèg, ou dwe fè sa w konnen pou defann enterè w. E w pa ta sipoze gen pou peye pou sa. Se yon dwa, se lwa lavi a. Bon, se si. Ou dakò avè m? Gen chans yon nèg pa sipoze kite pase. Se selon sa w rele chans lan. Mwen gen yon frè m, zafè l bon, oke. Men, Wa egoyis pa w. Sa vle di tout sa l fè se pou li sèl. Ah, men m pa konnen. Se vre nou pa gen menm manman, men ou panse se poutèt sa misye konsa avè m? E kijan l ye avè w menm? Misye gen kay, li gen byen, li gen mwayen. Si misye te vle, li te ka rale m nan bras li yo, fè m jwenn tou. E kisa frè w la ap fè kòm travay? Misye pwofesè inivèsite, li gen yon pòs nan ministè a tou. Epi l gen yon espès de fondasyon mwen si k ap resevwa kòb toutan nan men blan. L ap fè lajan tout kote nèt nèt nèt. Sanble se yon nèg k ap travay di. M pa wè koze bras la. Sa w ap di konsa a? Gen bras tout kote monchè. Si l te vle m di w l te ka rale m monte. Men ou menm, kisa w fè menm? Yo, e pa sa k ap diskite la. Ah, oke. Ebyen m ap kite w pale. La a, m jwenn yon posiblite pou m fè yon bèl ti kòb. Pou ki rezon m ta refize l? M ap di w li ankò, se Ou panse lajan konn kwoke nan gòj moun? Depi w travay pou kòb lan e ke li fèt nan bon kondisyon, m pa wè pouki pou l ta kwoke. Tout travay se travay. Lajan pa gen koulè. Chans ou, se ou ki fè sa. Men se pa tout moun ki konprann sa. Tande, m gon zanmi m, li menm, bon patnè m wi, misye te sou po dèyè l. Kounya, li jwenn on opòtinite pou l byen pase, epi misye ap betize. Li sanlè pèdi tout bagay. Waw, ok. Se domaj. Chans li nan men l wi m di w. Li jwenn yon fanm fè foli pou li. Lè m di w sa, fanm sa, ah, fanm sa. Ah, gon pwoblèm wi la. Ou genlè renmen madanm zanmi w lan. Atansyon, m te konn fi a anvan l. Fanm sa, se te fanm rèv mwen. Oh, ni youn ni lòt pa janm konn sa? Bon, misye te pi jènjan pase m alepòk. Misye pran fi a. Men fi a ansent pou misye la. Se sa k fè papa a bezwen monte nivo misye. L ap ba l djòb ak tit, kòb, machin, tout bagay ap vide sou li. Epi l ap fè tenten. Sa k pase? Li gen twòp fyète? Fyète kisa? Misye pwofesè l ye wi. Ou konn enbesil la jwenn mwayen l ap bay kou an kachèt? Poukisa an kachèt la? Li gen yon bon metye nan men l. Fanmi fi a ta sipoze respekte sa. Ah! Bon se pou sa menm li nan cho a wi. Nivo pwoblèm li fenk pral monte la a wi. M pa konprann. Enben, travay m di w m jwenn nan, sa w konnen l ye? Se papa fi a ki mande m pou m blo misye. Blo? Nèg ou di ki bon patnè w lan? Bon, papa a te kòmanse pa mande m veye misye. Epi malchans pou misye, li tèlman ap pran chalè nan men fi a, li tcheke m pou m kenbe kou yo pou li pou yon jou. O o! Eben, te kwè bòpè a di m l ap double kòb mwen, degaje m fè yo revoke misye lekòl la. O! E w ap fè sa vre? Si misye jwenn fanm nan deja, pase m rete san anyen. Pito m fè kòb la. Sa w panse? Èske w dakò? M panse w ap pale avè m, men ou pa vrèman bezwen avè m. Tout jan, m ap annik fè kòb sa a, m tou lage Meksik, apre sa m degaje m, m rantre Ozetazini. Mesye, m pa konnen w, ou pa konnen m. Daprè sa m wè, ou te deja gen plan w. Ou te jis bezwen yon moun pou aplodi ak ankouraje w. Malerezman m p ap janm ka moun sa. Men pèmèt mwen ba w yon ti konsèy. Reflechi byen tande. M pa konn konbyen kòb yo pwomèt ou. Èske kòb sa vo lapèn pou sabote lavi yon moun ou rele zanmi? Oke, oke, mwen konnen n fache. Men, fò n fè yon ti kalme pou m konprann sa n ap di yo. Tout moun pa ka pale ansanm. Direktè Bèna, kisa w di nan sa? Dam ki ranplase w la mete nou deyò ak tout timoun yo, alòske li konnen byen pwòp, kay nou neye, tout afè n nan dlo. Yo mete nou deyò anba lapli a, san kouvèti, yo pa ban n anyen ditou. Ti pitit mwen an te byen pwòp, men kounye a li anba gwo lafyèv ak tous. Kote m pran pou m achte medikaman? Trè byen, trè byen. Nou pran nòt e nou konprann. E nou menm pwofesè, gen nan nou la ki pa janm deplase, nou ret la pou n pote men, epi nou pa jwenn anyen. Pandansetan, abolotcho ap fè djòlè nan vil la. Yo di yo jwenn nan don yo, paske yo gen bon kontak. Yo mete nou deyò, menm yon ti manje yo pa ban n. Nou bezwen konnen sa madanm sa vin fè la a. Si se pa ede l vin ede, ke l bat zèl li, tounen kapital. Gad pè Jewòm, li te la byen pwòp. Yo bourade l deyò a jis malere a tonbe. Basen pè Jewòm kase, li byen mal. Ou wè sa a, se sou konsyans li. Granmoun nan t ap mouri pou de twou je l. Oke, oke. Mwen tande nou e mwen konprann nou. Plas li pa isit la, voye l tounen. Wi, wi, mwen konprann kòlè nou. Ah, moun ilan pa bezwen l. Ah, mezanmi, yon ti konpasyon. Madan Brisson rive lakay nou move moman. Nou pa dwe twò di avè l. Nou konnen l difisil pou fanm jere kalite kriz sa yo. Oh, men, Mesye Bernard, sa sa gen pou. Eskize, madam, kite m pale pito. Madan Brisson te fè timoun nou yo antre. Poutan pa yon moun pale sou sa. E nou di l pa ban n manje? nou konnen se manti n fè. Anyn! Ki manje? Se kit nou vle nou menm. Li kite nou deyò a mèt Libérus, avèk yon pil abolotcho wi. Nou pa t tande bal yo? Yo te ka touye nou deyò a wi. Anplis basen l kase. Sezisman manke rete kè pè Jewòm. Wi, kisa n ap fè pou li? Li bezwen swen. Oke, oke. Madan Brisson fè erè se vre, men jan Libérus di l lan, li kanmenm fè kèk bon aksyon. Antouka, mwen panse gen yon malantandi yon kote. Nou konn kijan byennèt timoun yo ak tout fanmi yo enpòtan pou mwen. Li fè yon pakèt potorik gason mete nou deyò a kout pye, jete sak nou nan lari a, nan dlo a. Mwen menm wi, jamè sa pa pase konsa. Se moun yo, sa nou rele abolotcho yo wi, se yo ki antre nan lekòl la vin fè deblozay. Ah! Paske te gen abolotcho anndan lakou lekòl mwen an? Bon, n a pale sou sa talè, madan Brisson. Nan moman an, fòk nou jere fanmi timoun nou yo. Ah bon? Oke. Kisa w vle m fè? Zanmi m yo, chè paran, chè pwofesè, nou konnen m pa t la malerezman, e madan Brisson fèk parèt. Fason l te rapòte m sitiyasyon an, mwen pa t panse l te grav konsa. Padone m si m te fè l konfyans. O, ou tande koze, gad jan madanm malonèt, li poko parèt l ap peze kou nou. Si madanm sa malonèt. Mezanmi! Men, pa enkyete nou, kounye a mwen tounen, tout bagay ap pran plas yo. E sa, e sa, men nèg k ap pale, sa, se gason k pou jere kriz sa yo. Mwen si nou konprann sa k pase a, dosye sa a, se dosye gason. Men, m pwomèt nou, sa p ap yon pwoblèm isi a ankò, paske mwen si madan Brisson byen aprann leson an. Se sa. Apati jodi a, se responsabilite m pou m gide madan Brisson, pou m montre l kijan lekòl la fonksyone e sitou, ki plas li nan yon estrikti k ap fè prèv li depi depase 30 lane. Mesye Bernard, m panse li enpòtan pou w eksplike moun yo jisteman ke se mwen k pral Yon bagay alafwa, madam Brisson. Antouka, zanmi m yo, mèsi anpil pou konfyans nou. Mwen vreman apresye ke nou pa t ka tann pou m te tounen. Sa vle di, nou mèt tounen anndan lekòl lan, direktè Bernard? Nou konnen m fèk parèt. Kite m fè yon ti tou lakou a pou m wè kijan n ka òganize sa. Bon bagay, bon bagay. Wi, dirèk. Mèsi, dirèk. Mèsi, dirèk. Trè byen. Mèsi anpil. Mwen fè yon deplase. Ekskize. Madan Brisson, mache avè m, silvouplè. Mesye Bernard, m pa apresye ditou non jan w. Madanm Brisson, ou wè la a, jodi a, nan moman sa a, pa di yon mo, paske se dega w m ap eseye limite. Dega w fè poutèt enkonpetans ou ak pa tande w. Anfèt, se mèsi pou w ta di m, paske m fè pa w. Ti kras ankò, fò m ta fè w mande mwen ak popilasyon an padon pou enjerans ak ensibòdinasyon. Epi rele m direktè Bernard, silvouplè. Chapo ba! Ou sot koute Chapo Ba, yon feyton radyofonik Fondasyon Konesans ak Libète, Fokal, pote pou nou ak sipò AFD, Asosyasyon 4 Chemen, Blue Butterfly, Mwèm TV ak Vilaj Sante. Chapo ba!